Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a m vin pote kèlke metòd granmoun lontan yo te renmen itilize pou vini cheve. Premye bagay yo te renmen fè, yo te renmen penyen lanvè pou vini cheve, pou bay cheve a fòm. Epi yo pa t renmen sèvi avèk pil pwodui menm jan nou menm jounen jodi a ap fè. Dezyèm bagay yo te renmen fè ankò, yo te renmen rale cheve yo anpil anpil pou cheve a kapab fen nan men yo, pou peny lan kapab byen pase nan cheve a, pou cheve a kapab soup. Yo toujou vle pou cheve yo byen demele. Lòt bagay ankò, yo te renmen lave cheve yo avèk dlo cho. Youn nan lòt pwen fò ankò yo te renmen fè, yo te renmen penyen avèk fil pou vini cheve yo. Fil la li menm li vini cheve, epi li fè cheve a fen. Epi yo te renmen sèvi avèk lwil maskriti. Lwil maskriti a vini cheve, li fè cheve soup. Mèsi a chak grenn moun ki te pran tan pou gade videyo sa. Abòne avèk chanèl la, konsa nou kapab jwenn plis videyo.